Jèn yo kounye a yo vle jwe nan bab granmoun. Yo vle jwe nan bab yon masonlòj. Yo vle jwe nan bab yon veteran nan la mistik. Dwè Robert Etienne mèt mouri, mèt janbe, l travèse, li kilbite, l plane, li lonje, l ale nan lòt mond lan. Men li fè tèt la kilbit. Men espri a toujou la toujou wi. E pa gen okenn ougan, ni masonlòj, ni bòkò ki ka vin jwe anndan baji sa. Li mèt ouvè pòt la ba w, ou pap pran chans. Paske espri a la. Donk, lè w al jwenn yon masonlòj di l priye pou ou, w ap pase l nan betiz. E lè kounye yon malè mal rive w, kisa w pral di? Masonlòj yo pa bon, men non se ou k pa bon. Tankou jèn yo k t al danse foli e mi nan Sitadèl la. Y al bwè tafya, y al kouche fanm monte a kapòt. Yo kite, medam yo kite kilòt yo anwo a, soutyen yo anwo a. Medam yo griye anlè, yo tonbe mouri san kilòt. Hein? E mesye yo menm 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 yo kouri, gen ki kouri, yo panse yo bon, gen k mouri. Men sa pou atann nan, ou mèt tande anyen poko rive w, ou pap gason ankò. E tout moun ki te monte anwo a, k tap danse, yo tout pral jwe pa yo. Donk menm sa sèlman m bezwen di a tout moun an jeneral, pa sèvi ak moun pou regle zafè w. Sa w fè se li w wè. E lèske lwa a, la rèn dè zo, lwa koulèv, lè m fin monte lanp lan vandredi, oubyen dimanch, m monte lanp la, tout nimewo sa yo ladan l. Kounye a m mete l a midi nan solèy cho. Nan solèy cho. Lanp la ap bouyi. Men w mèt tann paw frè m, sa k rive w la m pa responsab. Paske m sonje gen 2 jounalis ki di mwen, gen yon moun Ozetazini ki voye 1000 dola ameriken bay yon moun isit, moun nan fè yo kado yo chak 300 dola ameriken. E mwen menm lè m ap bay se 1000 goud m bay, de la m vin sispèk. M vin pran men m. Nèg yo depale san menm ke yo pa konnen. Donk, ou mèt tann pa w. Al jwenn yon masonlòj apre. Di l men sa ki rive, fè yon priyè pou ou. Pou wè si w ap jwenn rezilta. Dwayen Robert, nou toujou konn tande gen de moun k ap di sa, èske gen posiblite sa vre pou yo pran yon espri nan tèt yon moun? Yo pa ka pran espri nan tèt moun, se pa vre. Sa pa egziste. Yo kapte, yo pran lespri, non. E pa vre. Tankou nan Labib, nan Actes des Apôtres, les sept fils de Céphas, yo te pran pòz yo gen don. Yo pran pòz yo se Pòl. Menm espri Pòl gen, yo gen don, yo gen don. Lè yo pral sou yon nonm ki gen demon, demon an di, mwen konn Pòl, mwen konn Jezi Kris, mwen konn Pyè, e nou menm ki moun nou ye? Li fonse sou mesye yo, dechire yo.